Sa gen la baby? Baby, konprann mwen non. Talè la, nou t ap pale vye vant nou la. Bon, a vle di ou gentan bliye si m ap fè maryaj? Ki maryaj ye la kounya? Ki maryaj? Ki maryaj? Kòman baby? Ah baby. Pa touche m di, pa touche m. la chérie. Pa touche m. Konprann mwen non baby. Vakabon fini. Bag. Baby, ou pa konnen sa e konsa yo ye? Men mi afò, mi afò, mi afò. M pa bezwen w, m pa bezwen w. Sa fini. Baby, men non. Eh, stop. Aprè sa k fin pase, aprè fiyansay Fafane ak Chalèt lan, ebyen Fafane antre lakay li. Men, Fafane pase ti sè l lan lòd pou l pa kite Chalèt antre nan kay lan. Si an ka, Chalèt li menm li ta pouswiv li. Sista, lè w ap wè Chalèt vini la, di m ba la tande, w a te ba la sove. Wi, Fafane antre nan chanm ni kote li vrèman an boulvès. Ey fout, sak pase l la? Depi maten li soti, li antre la menm salye non, li pa salye nou, lap vin dim pa kite chalèt li a antre la. Bonjou Smilo, kòman w ye? Bonjou Chalè, anfòm wi, e ou menm? Anfòm, anfòm. Ey, gade, silvouplè ou pa wè Fafane? Fafane pa la non Chalè. Ou kwè sa Smilo? Li pa la vre non. Ebyen ok, m konprann. Fafane pa ka sispann panse ak bèl moman li menm ak Chalèt te konn ap pase. Wi, yon seri moman inoubliyab. Fafane ap fè vizyon kote li menm ak Chalèt te konn ap fè bèl ti pwomnad. Wi, kote se te moman kè kontan. Pafwa gen de moman yon moun konn pase, se yon seri de moman inoubliyab. Se sa k rive la, kote Fafane li menm, l ap panse a tout bèl moman ke l te konn ap pase avèk Chalèt yo. Èske Fafane li menm li pa ta dwe rekonsilye avèk Chalèt? Kòman sa pa fè travay ou tifi? Depi maten ou leve, ou abiye w soti, kounye a w antre tou fache, tèt detrese, w ap kriye menm chalèt ou pa kite antre nan kay la, sa k ap pase konsa sè m? E mouche chalèt wi ki gate sanm. Maten an byen pwòp, m leve te m sòti, dlo fin bat, nou chita byen pwòp nou, bagay sa yo. Pa konn yon ansyen zanmi l ki vini tout al chè pa chita nan mitan nou. Oh zo a monchè. Sa wap bay konsa la menm zo? Nou pa wè lontan vre non. Yo m bèdè mande nimewo frè. M tèlman mande nimewo. Sa w di m la menn? Depi lè n fin kite lise a frè m pa ka jwenn kontak ou l ban m pwoblèm paske de seri de trip nou te konn fè nan lise a. Zo e pa ou se mwen tande. An palan de sa kot Patricia? Kès moun wap pale la? Sa n te konn ap tape a monchè. Byen frape bagay, kote w di sa bagay. Yo, bagay sa yo men, yo, bagay pase men, bagay, ki bagay w ap pale la, bagay sa m pa konnen yo non men. Ah, wi, ki de ki lè w gentan pa konnen yo la? Men, ou pa wè, ou pa wè. Ok, chemiz ak sou an t gentan fè kòmsi moun legliz ou ye kounya. Toujou bon moun wi frè m. Epi pale non, pale. Non, an palan de. Ou konn sa k pi fè m mal la? Menm nan krèy li envite l pita. Oh, krèy menm? Wi. E sa k te rete ata? Franchman m desu. Pale m pale w pou nèg sa, ou pa t janm tande. Ou pa t janm kwè. Enben sè m, lè maryaj m pa t konnen, m pa bezwen konn divòs. M al fè travay mwen sè m. M pa konnen wo, m pa konnen ba, m pa konnen jou, m pa konnen swa. M pa konn limyè, m pa konn fènwa, m pa konnen dlo, m pa konnen swaf. M pa konn bonè, m pa konn reta, m pa konn siwo, m pa konn lalwa. M pa konn sivil, m pa konn leta, cheri mwen konsa depi lè ou pa la. Cheri ou se tout vi mwen. Finalman, Chalèt li menm ap antre lakay li. Apre, Chalèt t al eseye pou l al wè fiyanse l lan, Fafàn. Men, ti sè Fafàn nan pa t kite l antre, jan Fafàn li menm li te pase l lòd pou l pa t kite Chalèt antre nan kay la. Enben, kounye a, Chalèt li menm, l ap antre lakay li, kote li vrèman atriste. Wi, Chalèt boulvèse. Èske Fafàn li menm pa ta sipoze rekonsilye avèk Chalèt? Wi, èske sa ta dwe ret konsa? Èske mesye dam sa yo pa ta sipoze jwenn yon antant? Gad nan sa Zo mete m la mesye. Gad nan sa Zo mete m. Nèg pa gen prensip. Pa konn sa l fè m la non. Se pa konn sa l fè m la mesye. Menm bagay la ankò. Tout bagay se kounya kounya. Ye, Friday, sa k ap di la? Oh, anfòm wi, sa fè lontan n pa wè papa. Nou pa wè non papa. M pase nan kay la avan yè la men m pa wè w men genlè yon lòt patnè ki te la menn. Oh, ou pa manti non. Men m pa tèlman. Patnè ki te la, sa k genyen menm? Ah pa non, m gon bagay m ap regle la men m pa vrèman sòti menn. Ok, ok, ok. Sa k gen la menm? Nou la, n ap gade konn jan bagay yo. Bon, ou konnen, m ap swiv ou papa. Ok, ban m yon bagay m bwè la non papa. Sa pran la, jan w konn abitye pran lan, Wi, ya, men sa l ye. Ou konnen, yon sèl jan, wi. Alèz. Ya. Ya. Frape, frape. Ou konnen e la, e la l ye. Bagay yo toujou menm jan papa. Menm jan, menm jan. Konnen, depi e lè ye, n ap toujou fè fason pou bagay yo mye. Ya, lakay nou n ye. Ya, sa l ye. Fè m pa pran apèl mwen. Sa m pral fè mesye? Di Fafane ta kite l vre mesye? Woy! Mesye! Ban mwen lòm prensip. Ban mwen lòm prensip mesye. Ye Chalèt. Wi lòm nan, sa k ap fèt la? Monchè nou koze la wi menn. Kote w ye la? Di m non. Ah ou bezwen m? Monchè m nan sal vip la patrona la wi menn. Konnen. M ap kole kèk byè. La patrona, monchè m bezwen w wi menn, m bezwen w menn, m bezwen w. Ah men rive jwenn mwen non. Non men pa yon cho non. M ap tann ou. Ye respè. Men m pa t janm kawòs, se fim. Panse m te gran an Barcelone, bliye se ou k Messi. Nan tout sans ou te mezi m, bèl paj lanmou yo te ofri m. Men nan fè grimas foli ak tèt mwen gad kijan m viktim. Pa avè w aprann mwen sa k defèt, timoun ki mouri pa p refèt. Men se ak regrè tankou Friday pou m ap di ou byen fèt. Twòp valè vin parèt deranjan, sa se leson avè w m aprann. Li di men l bon, li tris, li long, e ke ou poko jwenn pi bon, pi byen fè. Monchè, m poze menn, pwoblèm, pwoblèm. Pwoblèm, pwoblèm, sa k pase konsa menm? Monchè menn, maten an m envite Fafane sòti menn. Paske m te gen yon sipriz pou li menn. Ou konnen menn, nou gen lontan depi m ansanm menn. Yeah man. Sipriz la se te ofri l yon bag. Monchè menn, manzè fin aksepte menn. Kè n kontan. Oh oh. Epi se konsa menn, Zo vin ap parèt menn. Li vin pantan sou nou menn. Misye rantre l chita nan mitan nou menn. Ah bon? M di w menn. Misye pran pral yon pakèt bann vye koze menn. Bagay dwòl menn. Yon sèten de Patricia, ti fanm te konn pap pap nan lè n te nan lise menn. Bagay la tèlman ban m pwoblèm. Ah bon? Pandan w avèk Fafane nan, misye pale tout koze sa yo? Monchè. Misye menm envite m nan krèy wi menn. Ah bon? Monchè, ou konnen prensip la, se pa tout moun ki adopte sa lakay li menn. Se vre, gen de moman ou pase antanke ansanm antanke patnè ki inoubliyab, men se pa le moman pou misye vin pale koze sa avè w menn. W ap swiv. Epi lè misye fin fè sa, Fafane plede fache. Ah bon? Men m pwoche l pa vle kite m pwoche l. Ah ou konnen e fi. Fafane remèt mwen bag la menn. Remèt bag menm? Li rive nan nivo sa a? Fafane menm pran wout la pou l al lakay li pou kont li, li tèlman mache rapid, li rive anvan m menn. Rive lakay li anvan. Lè m kouri mache dèyè l, lè m rive lakay li menn, kiyès m jwenn? Smiyou. Ti sè l la. Ti sè l la. Smiyou fè m konprann Fafane pa la menn. Yo, lè m rive lakay menn, deja nan wout la yon chagren. Lè m rive m ba l plizyè apèl, Fafane pa pran youn menn. M pa konn sa m fè ankò menn. Poze, poze Chalèt monchè. Monchè, dayè, Fafane se yon moun ou abitye avè l, pa vre? Wi. Si w al lakay li, li pa kite w antre. Ou rele l, li pa pran apèl. Itilize yon lòt estrateji monchè. Medam sa yo se moun ki klere yo ye dayè, li pral legliz, li pral fè makèt. W ap jwenn avè l byen fasil monchè. Lòm nan, ou konnen w bay yon bèl estrateji la. M pral veye lè l ap sot legliz menm. Dimanch aprèmidi. Paske si e pa legliz la m al veye l, m p ap janm alèz. Alèz. Monchè bagay sa tèlman ap ban m pwoblèm menm. Poze son monchè. E jèn Shellboy monchè, m konnen w ap reprann, w ap rekonsilye a madanm ou monchè. Sa pa ka kraze relasyon nou menn. Se pa konnen, se paske se fi menn, men sa pa yon bagay li pou oblije rive nan nivo pou l ap remèt ou bag menn. Monchè e zo k koz tout sa menn. De tout fason menn, m pral fè tout sa k posib pou m rekonsilye a fanm mwen. Degaje w monchè, nou gen lontan nou renmen monchè. Rekonsilye a madanm ou menn. M pa konnen si manzè ap dakò menn. De tout fason menn, mèsi pou estrateji sa w ban mwen an menn. Se sa l ye monchè. M ap tann ou. M ap tann menn. Nenpòt sa k tonbe a menn, m ap di w, m p ap twò rete menn. Fò m ale m al jere sa menn. Ou konprann? Enben, m ap tou ale avè w wi menn. Paske m la yon bon ti moman. Ban m jere sa. Men m ap tann ou pa fè twòp reta menn. Fò m ta fin bwè sa menn. Ou konprann? Yeah menn. Paske sa ka pase yon koulè mwen menn. Yeah, pran sa, pran sa m ban w baz. M pa t gen matirite pou m te konprann si prezans ou t ap ofri mwen estabilite. Ou te plis ke yon ti zanj nan vi m. Men m pa t janm kawòs, se fim. Panse m te gran an Barcelone, bliye se ou k Messi. Nan tout sans ou te mezi m, bèl paj lanmou yo te ofri m. Men nan fè grimas foli ak tèt mwen gad kijan m viktim. Mezanmi, jan n ap gade la, sa se Fafane, li menm ak yon lòt patnè k ap mache la. E mesye dam sa yo sanble ap antre nan yon restoran. Èske Chalèt pèdi fanm nan tout bon vre? Hum! Jan n ap gade la, mesye dam sa yo antre nan restoran kote se bèl beze, wi, k ap tonbe. Èske sa vle di Fafane li menm li t ap twonpe Chalèt? Èske Fafane li menm te gentan gen moun sa avan ke sa te rive li menm ak Chalèt lan? Ebyen, jan n ap gade la, fi an li menm genlè gentan gen yon lòt moun. Hum! Èske sa vle di Chalèt li menm, li p ap gen chans li ankò? Èske sa vle di Fafane li menm, li pral marye ak yon lòt moun? Èske Fafane li menm, li pa ta sipoze tann eksplikasyon nan men Chalèt? twò lwen, man. Ah, monchè, man, pwoblèm, man. Ah, sa. Pwoblèm, man. Ebyen, mezanmi, fòk nou pa kouri jije. Ebyen, Chalèt li menm, se yon vizyon ke l t ap fè. Se. Fafou cheri, tanpri ban m yon ti chans bebe. Oh, kote m, kote m mesye? Debare m. Ah baby, tanpri, ban m yon ti chans, fè yon ti tande m. Mesye, debare m pou pa fè m pèdi gras mwen. M ka konprann, men cheri tanpri, ban m yon ti chans, fè yon ti tande m. Ok, mesye m ba w 2 minit sèlman la paske m vrèman prese. Ok, mèsi baby. Se paske w te mal konprann sa k te pase yo. M vle w panse pi wo emosyon w pou w ka konprann tout sa m pral di w yo. Cheri, m wè ou vle kraze yon relasyon ki gen 7 ane depi l konstwi, san oken analiz, pou yon ta deksperyans ki pase depi nan lise, cheri. Men se pa posib, cheri, tanpri. An nou kontinye. Ann sove lanmou nou k ap peri. Cheri, m ka konprann Zo pa adopte prensip lakay li, ki pèmèt ke li rantre, li chita nan mitan n pou l rakonte yon bann vi pase. Cheri, tanpri, aksepte m, ann sove lanmou nou. Ban m yon chans. Tanpri bebe, je t'aime Fafane. Ok chérie. Je t'aime aussi. Sa te pi fò ke mwen. Aprè prèch la m te fin tande jodi a, mwen aprann moun nan pa dwe reyaji pa emosyon. M byen kontan cheri. Jodi a, se aksyon eleman ki koz sa. Alò cheri, mwen konnen m te mal reyaji. M ap mande w anpil anpil eskiz cheri, anpil anpil eskiz. Cheri, je t'aime, je t'aime. E sa te pi fò ke ou. Jodi a, mwen kontan, paske ou pran konsyans. Santiman ke m gen pou ou a l pap janm efase. E se pou ou l ye, kwè m mi amor. M vle ke ou ban m men w yon dènye fwa. Pou m ba w bag la, paske se pou ou. Fafane, tanpri cheri, m pa ka tann ankò, tanpri Fafou. Ok chéri cœur. Je t'aime. Je t'aime aussi. Je t'aime. Je t'aime mon amour. Je t'aime. Moi aussi. Bèl wi. Mèsi. M swete w pa kite emosyon kraze relasyon nou. Ok chéri. Emosyon se premye e se dènye pwazon k ka kraze relasyon nou. N ap di mèsi a chak grenn moun ki toujou pran tan yo pou gade videyo nou yo. N ap sèlman mande nou tanpri abòne ak chanèl lan e pataje videyo nou yo ak lòt moun. Konsa ap gen plis moun ki gade videyo nou yo. E sa ap ankouraje nou bò kote pa nou pou nou ka pwodui plis. E nou ka wè sa, videyo nou toujou gen bon son. Wi, yo gen bèl imaj. E ou menm k ap viv ann Ayiti, si w ta renmen patisipe nan seri nou yo ki pral sòti trè byento, tanpri, kite sa nan kòmantè. Mèsi.